Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt, ou deja wè se Benz, jodi a la, m pote yon bèl ti prank pou nou. Talè, wè nap tande l. Oh non l pa la. Guys, m pote yon bèl ti prank pou nou. Wè la m soti deyò sou balkon an pou m vin fè intro an pou nou. Cheri doudou m yo, m pote yon bèl ti prank pou nou. Prank sa siman l ap boule e kapab gen kriye ladan l. E m pral fè tout sa k depan kèt. M pa oblije fè l twò di. M p ap fè l twò di. Paske nou konnen baby ansent. M p ap twò atake l twò fon. Èske m oblije ba nou sijè prank lan? Èske m oblije di nou sa k pral pase oubyen kite nou dans le vide oubyen kite nou nan fènwa? A, m ap fout di. M ap di sa k pral pase a. Se tèt prank lan ki pral fè nou rete jiska lafen. Pou nou wè reyaksyon madanm mwen. Pou nou wè kijan l pral di, sa l pral di, sa l pral fè. Oh, papa Bondye. Enben guys, e m avèk madanm mwen nou anndan la, but l ap lave. O nou konnen laundry a se anndan chanm nan l ye. Epi mwen m gentan sòti sou balkon an la. Siman li prèske fin lave tou. Bon aprè m ap fè intro la tout an kouri. Tout an kouri. Li pa nan salon an. M pral di baby. Pandan nou ti konvèsasyon, m pral rele l pou l retire manje pou mwen, ti lanmou, ti sesi, ti sela. E m pral di baby. Kèt, ki bò m ta kòmanse? Ah, ban m di moun yo, ban m di l. M ap di cheri. Ah, no matter what cheri, lè baby fèt, nou mèt, pandan nou gen 12 an nan relasyon, baby. Lè baby fèt, n ap fè tè sa dèyè n wi. Mezanmi! Bagay la sot nan bouch mwen, m santi l boule. Bon, antouka, jan l pase, l pase. Nou pral antre la, nou branche kamera nou la. Ban m antre. Ok, kounye a nou pral branche kamera nou la, n ap wè tout pa la. Ban m al montre, ban m montre nou kamera. Men kamera nou wè guys. Nou wè? Se yon ti kamera menm m achte avan yè. Ban m wè, depi sou vlog m te lage tou dènyèman. Tou piti. Ban m desann pye a. M ka met kamera. Ok. Yes. Manmi! Cheri! Ou fin lave? Si se seche w ap tann yo seche, m ba l cheri. Kote w? Cheri m grangou wi. Oh, e pa fig mi sa w te di k fini an? Sa w di? E pa fig mi sa w te di k fini an? M pa di fig mi fini non. Kilè? Ah, maten an pou te ban m yon ti ze. Ou t ap di m. Te di w pa t bezwen ze maten an. Non, on dirait que genlè m te nan dòmi, m te tande w te di fig fini. M te tande. Cheri, yon ti manje m bezwen la, but ou konnen. Lè m retire manje yo, di m sal tout bagay yo. Sa w vle? Ban m yon ti diri avèk legim, ti manje w te fè a. Kman bebe? Wi li li, wi li li. Wi li li, wi li li. Li li li, li li. Yon bon ti je avan men. Depi talè w ap lave. Ou konnen lenn yo gwo yo pa ka lave a rad se pou kont yo pou yo lave. Lenn yo jis rad nwa yo apa epi rad koulè yo m lave yo apa. Pwoblèm machin a lave a t ap bay la pa bay pwoblèm ankò? Ki pwoblèm? Lè l pa vle start nan. Non. Sa fè l yon lè sa se. Talè ekip ou pral jwe manman. Ki ekip? Ajantin. Depi lè Ayiti elimine a m pa pyès lòt nasyon la menm. Oh e pa Ajantin ou ye? Ah depi lè Ayiti elimine a m pa pyès lòt. Sa se alepòk lè Ayiti pat konn nan bagay, depi peyi m elimine m tou sipòte lòt kote m ye. Lakay mwen m sipòte. Bon al nan match se dòmi wal dòmi. Ebyen ou pat wè se lè yo fin ba nou nou 3 3 avè 3 a 1 nou te ye konsa? Bon mezanmi nou 3 a 1 devan Brezil pa gen lòt chwa ankò non petèt si se. Brezil kòman nou devan Brezil la? Ou genlè pat wè. 3 a 0 nou te ye pa vre? Kòman 3 0 a? Bon Brezil ki te gentan 3 0 sou nou. Ebyen e sa map di w wi pou m 3 0. Ou di devan Brezil. Pou m 3 pou Brezil 3 0 sou nou epi pou m te met nan tèt mwen ta pral gon bagay la ankò. E sak fè dòmi ta lage m ou panse si Ayiti tap mennen dòmi ta pral pran m? Menm ou menm ou panse yon bagay konsa pa tap fèt. Enben you never know cheri. Tèlman m ta pral fè bri. Se byen domaj. Depi pa. Pa egzanp, ban mwen diri a. Diri, se pa anpil. Se baby ap konte jou la wi cheri. Jou? Ou mwen pandan 9 mwa map konte jou. Se lè w fin gen 9 mwa a menm. Anben sak fè mwa yo, se pa jou k fè mwa yo cheri. Se pa jou k fè mwa yo. Se pa konsa moun konte jou. Lè w fin gen 9 mwa kounye a jou k fè w 9 mwa ou poko. Cheri, wè, menm kote nou fin fè premye a, nap tou lage yon dezyèm pim! Kibò? Gen aksè deyò. Nap tou lage yon dezyèm piw! Ou sonje se 5 nou m te di m tap fè? Jiska mentnan la ou gen 4, ou gen aksè pou fè 4 deyò jiska mentnan. Pou m fè 4 deyò? Of course. Kòman sa? Sa vle di ou ka fè yo deyò. Oh. Mwen m fini. Anben e 5 ou te di nou tap fè a? Cheri e 5 ou te di nou tap fè pou wè lè nou jèn konsa timoun nan ap grandi li pi bon pou nou. Sa vle di ou pran tout doulè yo lè w jèn. Konbyen manman w te fè? Hein? Konbyen manman w te fè? Ah cheri, manman m te fè. Yon kesyon m poze w, konbyen manman w te fè? Manman m te fè 2. Ok, konbyen papa w te fè? Papa m te fè 4. Ok. Why ou bezwen ale pi fò ke granmoun ou? E nan sans sa nou pa tande granmoun nan wi. Non men se paske yo te mouri ki fè yo pa la, ki fè yo pa fè plis. Papa w fè 4, manman w fè 2. Epi w bezwen fè 5. Ou di nou rete mezi nou, nou pa vle plezi. Enben cheri mwen menm, m pap fè on pa kita nago la ankò. M fini, m fini, m fini. Cheri, m pa ka tann manje a menm, m pa ka tann. Manje ap chofe bebe, depi talè ap manje ou pa ou di ou pa bezwen manje, kounya ou mete w piyente, oh ou ap grate deyò. Kilè w gen pou al pran Ou sot benyen w ap grate. Kilè w gen pou al pran randevou a? Ki randevou? Randevou. Eskize m, m pran manje a. Randevou e. Nou gen randevou 10, nou gen randevou 9 la baz. Nou gen randevou jodi pou demen. Randevou 9 la se 10 è edmi. Randevou 10 la se 3 zè de laprè midi. Nou gen 2 randevou l'un de l'autre. Lè baby fin fèt la, li sipoze pran je papa l, li sipoze pran bouch papa l. Bon, sa pou l pran, sa pou l pran bò kote w. M pa bezwen, m pa bezwen pran, m pa bezwen l pran pale anpil la. E way, sa k fè w pa t fè bebe? Hein? Sa k fè w pa t fè l? Sa, paske gason pa ka pote timoun. Sa k di w sa? Ou pa janm al yon kote pou w mande sa. Gen kote gason pot timoun. Kijan? Ok, ale lopital mande sa. Sa vle di, la ou sot annik fin retire manje a pou ki t ap lave tout bagay sa yo? Kouman cheri nou pa lwe kay nan men moun. Oh, menm veso ou sal ou lave l tou. Non, non, ou fè tankou se yon kay nou lwe nan men moun. Mesye bon m tèt mwen tande. Oh. Sa vle di si m fin retire yon manje, Non, se tankou mèt kay la, mèt kay la vin nan kay la, l ap wè veso sal. Ebyen se mèt kay la k ap pral wè kay la sal, li oblije tou klin avan mèt kay la vini. Se menm mèt kay la wi. Se mèt kay la sa wi, mèt kay la sa k wè kay la. Li sipoze pran zye papi, li sipoze pran bouch papi. W ap wè, youn nan bagay, lè m, se pou sa w te renmen lè, ou te renmen m lè m te piti. Mwen k te deklare w sa menm. Ou panse sa oubyen m te di w sa? Men baz, depi bebe pa gen youn nan sa yo baz. Ki jou w ap bwè cheri? Ki jou m mete? Depi bebe pa gen youn nan sa yo, Bouch pa pi, zye pa pi. Aprè 12 an relasyon. Ki ji pou m retire pou ou? Talè cheri, ban m ti manje. Aprè 12 an relasyon, mwen m ap fè tès ADN. Sa bon. M ap fè tès ADN. Kòman? M ap fè tès ADN. Aprè w ap fè kisa? Oh, si baby pa pran youn nan sa yo, m ap fè tès ADN. Ou pa konn sa sa vle di tès ADN? M pale w tès ADN nan si baby pa pran zye m avèk bouch mwen. Èske w konprann tès ADN sa l vle di? Wi, m ba w eksplikasyon cheri. Ok, dekri l pou mwen because m pa konprann li. Tès ADN. Si l pa pran bouch mwen, li pa pran zye m. Ok, w ap fè tès ADN. Kisa ki tès ADN m pa konprann li? M ap fè tès. No because m pa konprann li, ban m yon ti esplikasyon sou li, ou just di tès ADN, I don't know, m pa konprann li. Èske w ka di m yon bagay m pa konprann pou mwen tou? M menm ba w esplikasyon cheri. Si lè baby fini, lè baby vini, Wi, e lè tès ADN nan fin fèt, y ap montre w li gen je oubyen l pa gen je, kisa sa vle di tès ADN? Ah. M ap fè tès, baby. Oh Bondye. Sa sa vle di tès ADN? M pa konn sa sa vle di tès ADN. Pou m wè si l gen zye m, bouch mwen oubyen si l pou mwen tou. Dekri tès ADN pou mwen. Ou konn sa tès ADN vle di? Enben, dekri l pou mwen pi byen toujou. Non because se ou k repete l, se ou ki bèdè pale de li. Kisa ki tès ADN? Men sa w koman w fache konsa la? Kòman m fache? M ap pale, si w di yon bagay m pa konprann li m gen dwa mande w pou w ban m kisa l ye. Kisa ki tès ADN? Cheri, si baby pa gen bouch mwen, li pa gen zye m, di w m ap fè tès. Ok, w ap fè tès ADN. E tès ADN nan, kisa l ye? Li pral montre w baby gen je w oubyen li pa gen je w. Kisa l ye? Kisa l vle di tès ADN nan? Enben si li pa gen zye m, li pa gen bouch mwen, li pa pou mwen. Si l pa gen zye w, li pa gen bouch ou, li pa pou ou. Sa bèl fini vit. Ok. Ou wè dlo nan je m? Non men, toudenkou m wè w fache, ou boude. Non mwen mande si m ok. Èske w wè m ap kriye? Vizaj ou chanje. Bon, bon, bon. Pa mete bagay la nan frijidè a konsa, bon. Poutèt sa m di a la k fè w nève a? Poutèt sa, kisa k deranje la? Ou non tèlman santi w alèz ou bezwen al fè tès ADN. Men kisa m di w ki dwòl cheri? M di w si baby pa gen zye m, li pa gen bouch mwen. M di w ke n ap fè tès. Ou pa bezwen al fè tès ADN tande. On bagay ki trè senp ou ka fè. Kisa? Just kite kay la, sèlman. Pou m kite kay la? Sèlman. Kòman sa? Ou wè sa plis ke yon tès ADN. Kòman? Sa k fè w mande pou tès ADN? Paske w konnen pitit pa pou ou. Kòman sa? M pa di w pitit pa pou mwen. Ok, ou pa konn lè moun mande moun tès ADN, lè moun nan pa sur, ou ka toujou fè yon pitit, pitit la pa pote anyen pou ou. Kòman? Epi l pote yon bagay pou yon frè w, pou yon kouzen w, pou grann ou, pou manman w. Men fòk moun yo, pa pote anyen pou ou. Mwen di konsa si l pa pote anyen pou ou, w ap fè tès ADN. Sa vle di si w gen pwojè pou fè tès ADN la, w ap pase pa rebò pou di pou yon timoun sanble avè w. Si w gen yon bagay w ap pale klè, pale l klè. Vini dwat. Ou pa ka pase a goch, w ap pase bò, w ap bò. Just vini dwat. Gen kiyè k mete pou ou la deja. Mete kiyè sa bak. Vini dwat. Ok, men kisa m di w ki dwòl cheri? Kisa m di w ki dwòl? Listen, ou bezwen fè tès ADN, right? Poukisa? Tande m. Ou konn kijan yon moun mande, ou konn kijan yon nèg mande tès ADN? Men w pa ban m tan pou m fè ti pale tou. Èske w konn kijan yon nèg mande tès ADN? Kijan? Li konnen fanm nan agoch adwat, li konnen fanm nan ansent, li pote yon pitit ba li. Kòm li menm li pa vle pou si l ta pou li, pou l fè l pase mizè, li tann li fin fèt pou l ka fè tès ADN avè l. Men kisa m di w ki dwòl la? Men kisa m di w? M just di w, ah si baby pa gen je m li pa gen bouch mwen, ah m ap fè tès. Ou te gen je pa pa w? Ou te gen bouch pa pa w menm? Paske yo toujou di m tèt kou pa papa m. Yo toujou di w, men w pa wè l. Kòm bon m wè foto l, m wè foto papa m. Yo ou pa konnen depi moun nan mouri tout moun di moun gentan sanble avè l? Ah bon, Si papa w mouri la, menm mwen yo ka di m sanble avè l. M wè foto papa m, yo di m sanble avè l. Depi yo wè m kèk matant mwen yo toujou di m, ah gade yon pitit tèt kou pa papa l. Oh. Kounye a kot sa m di w la w ap estomake, ou fache, ou prèske tire, oh, come on. Bon m di w ti bagay trè senp pitit, ou pa bezwen menm nan fè tès ADN. Bay pye w pouse. Kòman? Fè wout la manje la, mete manje la matant. Kòman bay pye m pouse a? Yon bagay ki trè fasil, bay pye w pouse, deplase. Kite kay la. Ou pa konn lè on nèg, lè, nan tan sa la, on fanm konnen l ap, on nèg konnen l ap okipe on pitit nan vant ki pa pou li. Ou panse se rete l ap rete pou l te sa deyò? Se jete pou l jete l wi, la se bòt li wi. Ok, men kisa m di w ki dwòl la? Poutèt m di ke m ap fè tès. Li pa dwòl? Men poutèt m di w m ap fè tès la. Ok, si sa w di a li pa dwòl, moun ou gen ki pi bon zanmi w lan, al di l men kisa w repete madanm ou. Si w santi l pa dwòl. Poutèt tès la wi. Tès wi. On tès ap annik pran. Papa w te fè tès ADN avè w? Hein? Paske m sanble avè l. Oh, paske l sanble avè w. Paske m sanble avè l. Men m nèke di w si li pa gen je m, li pa gen bouch mwen, m di w m ap fè tès, poutèt sa w fache, ou this ou that. Oh. Ey, pa manyen m! Oh. Pa fè m sa non! Se pa ou m ap manyen, e baby, vant baby m ap, tèt baby m ap Ki baby? Tèt baby. Ou konn ki baby w ap manyen an, pa manyen m! Wè la ou gon lòt pwoblèm menn. Ou gon lòt pwoblèm. Se tankou w malad nan tèt. Oh. Bon m rele papa m pou m ba l nouvèl sa. Lage telefòn mwen, pa fè m sa! Cheri pa fè sa. Pa fè m sa, ou pa respekte m gon seri de mo w ap di m, menm pou blag pa fè yo avè m. Ah, bay vag cheri, bay vag, Menm pou blag pa fè yo avè m. Fò w respekte m, pa fè yo avè m. Pa fè sa. Pa fè m sa, pa fè m sa. Menm pou blag pa fè jan de bagay sa yo avè m. Pou w ap di m konsa lè pitit fèt si l pa gen bouch, li pa gen dis, li pa gen dat, w ap fè tès ADN. Pa fè m sa, pa fè m sa, m ap rele papa m, pa fè m ni. Ou sipoze respekte m. Depi lè m avè w kote w konn tande yon bagay mal de mwen? Kote w konn tande yon bagay mal de mwen? Pa fè m ni, pa fè m ni. Ou pa nan oblije. Pa fè m, se papa m m ka rele, kite m rele papa m. Cheri please, pa oblije mete granmoun nan sa. Kòman m fè pa met granmoun nan sa? On san granmoun mwen ye, m pa gen granmoun? Sa m ye, enben m t ap mache bay, si m t ap mache bay, m te, si sa w te repete a te tout bon, m pa t ap bezwen rele granmoun non. Cheri please, pa fè sa. Ann kite sa, ok? Kite sa. Oh, ann kite sa? An sa w di yo la, ou genlè pran l tankou s on ti bagay li ye? Si pitit fèt li pa gen bouch ou, li pa gen je w, w ap fè tès ADN ou pran l pou yon ti bagay piti? Cheri, kote sak pwoblèm nan la oblije mete granmoun ou pral rele papa pou sesi sela ba oh. Oh kote sa ki pwoblèm nan m oblije mete granmoun mwen ladann nan? Sa w repete a la li son bèl bagay pou ou. M pa janm di w li son bèl bagay men m pa wè sa m di w la la pou fè w pran gaz. Ou pa konn sa, ou pa konn kilè gason mande tès ADN? Ou pa konn kilè gason mande tès ADN? Kilè l mande tès ADN? Kilè? Kilè l mande tès? E pou te mande tès. Ou pa konn kilè l mande tès Men kisa m di w? M di w konsa ke si baby pa gen je, li pa gen bouch mwen, m di w ke a, m ap fè tès. Hein? Ki bouch ou gen la? Ki je w gen la? Kounye a w ap trip. Konbyen fwa w jwenn yon fanm ki di w l renmen w pou je w pou bouch ou? Bon lè m te piti se pou sa w te toujou di m renmen m. Ki moun ki te renmen w pou je w pou bouch ou? E sa. Vini cheri. Pa manyen m non Benz. Benz ou konnen ou konnen m byen. Imedyatman m yon lòt kote pa touche m. Ou ka di sa w vle la sèlman pa touche m. Pa manyen m. Pa manyen m ditou la. Pa manyen m. Pase m gen dwa pral fè kòlè la, m lage kò m atè la, ou fè m sot tonbe la, pa manyen m sèlman. Ok, vin retire yon ti ji pou mwen. Tann mwen, m pral retire ji pou ou. Vin retire ti ji a mwen non. Vini non cheri. Talè lè m t ap mande w ki ji w te vle a, kisa w te di? Yon ti grenadya. Ben, si w pa fin bwè bagay sa, kòman w fè mete l konsa epi w lage ti rès sa, sa l vle di nan frijidè sa? Men kenbe, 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 kenbe mwen. Eskize m, eskize m, eskize m. Ap vin di konsa ou bezwen fè tès ADN. Si pitit pa pot je w, si l pa pot dis ou bezwen fè tès ADN avè l. Si l pa pot sesi. Gon lwa k di fò w pot sesi. Mwen menm ki swen m pot pou papa m la. Gade ou menm ki se mari m, gade jan w sanble avè papa m. Tout moun ap di wi ou plis sanble pitit papa m ke mwen menm. E mwen k pitit li an, yo pa wè m sanble avè l. Men ou menm ou pa menm pitit li, gade jan yo di w ou sanble avè l. Konbyen fwa konn wè yon timoun fèt? Si yon timoun fèt li sanble avè papa l, manman l, s on chans. Cheri, on tès ki mete w jis ke la? Mwen menm lè pitit la fèt epi m pran l m al fè tès avè l ki pwoblèm sa genyen? Epi tou menm lè l pa t mwen m t ap still toujou pran pitit mwen. Kisa? Epi tou menm lè l pa t pou ou, ou t ap toujou pran pitit ou. Wi, se yon tès. Ok, si l pa pou ou, pouki w oblije pran l? Menm lè l pa t pou ou. Èske se ou k ap pale la? Tonnè boule m m pa kwè se ou k ap pale la. Ban m rele papa m. M poko janm. Pa fè m sa! Cheri. Benz, Benz, please. Ou konnen m pa renmen trouble, m pa vle rele sou ou. M pa vle rele sou ou. Talè pou pa al di m rele sou ou a yon limit, m pa vle rele sou ou. Ret nan limit ou. Cheri. W ap pale, pale, pale w. Ret nan limit ou, please. Cheri, se yon prank. Lage m, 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 lage m. W ap fè m frape, lage m. Lage m, Benz, lage m, lage m. M pa nan jan de prank sa yo. Pa fè m tenten sa yo. M pa nan jan de fòm prank sa yo w ap fè la. Talè w pral lage yo sou rezo sosyo, moun pral koupe enpe, yo p ap lage l jan li a. Pa fè m sa, pa fè m sa. Lage m, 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 lage m. Prank sa yo pa bon. Ok, tande, tande, tande. Men ou konnen se prank k ap fè w konnen si w gen bon madanm tou? Tande, tande. Prank sa yo pa bon. Gade. Gade, gade, gade. Kounye a w rele m pou mwen ti yon manje, ou gentan fè m fache tout limit sa. Kounye a w ap di konsa se yon prank. Repete. Repete. Pa gen anyen m ap repete. Repete baz. Team Benz. Apre sa, apre sa la m ap gaye anndan kay la wi. Gade yon fòm prank w al fè. Repete, repete baz. Team Benz. Wi. Gade pou wè si rad yo fin seche. Yo fin seche? Fè m kite travay mwen epi lè fini men kisa l ap fè. Yo fin seche? Yo fin seche baz. Fon ti gade, fon ti vire gade. Oh, djaz la boude.